Salut et bienvenue sou chanèl Info Star la. Anpil moun nan mond lan konnen atis sa ki rele Beyoncé, sitou pou sa li fè nan mizik amerikèn nan, men konsa tou gen anpil moun ki plis renmen fason ke li act nan fim li jwe yo. Ebyen jodi a mwen vin pale w de atis sa ki rele Beyoncé ki gen anpil bagay sekrè ki kache pou anpil moun nan mond lan. Mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nouvo videyo ke nou gen pou nou poste sou chanèl la. Avan mwen rantre nan videyo a, banm pale w enpe de Beyoncé. Bon non li se Beyoncé Giselle Carter, li se yon chantez, dansez e aktris amerikèn ki fèt 4 septanm 1981 Ozetazini, pli presizeman a Houston. Beyoncé evolye nan diferan stil de mizik tankou R&B, hip hop e trap. Beyoncé konsidere kòm atis ki pi enfliyan nan mizik amerikèn nan pa magazin Forbes. Beyoncé se dezyèm atis ki plis rekonpanse nan mond lan aprè Michael Jackson, e li se atis feminen ki plis rekonpanse pa Grammy Awards. Akwoche w byen pou w kapab al dekouvri avè m kèk sekrè de Beyoncé. Nimewo 1, Le mot bootylicious envante pa Beyoncé. Se yon mo ki dekri fòm yon moun. Se an 2006 yo te chwazi mo sa a pou yo te mete li nan diksyonè d'Oxford. Se nan yon chanson Beyoncé te ekri ki te rele Destiny Child. Mizik sa a te vini yon fenomèn nan mond lan. Nimewo 2, Chif fetich Beyoncé se 4. Rezon ki fè chif fetich Beyoncé se 4, se paske manman li fèt an avril, ki se katriyèm mwa, e se yon mwa Beyoncé chwazi pou li selebre maryaj li ansanm avèk mari li, Jay-Z, e li konsidere chif 4 kòm yon chif ki pote anpil pou pitit fi li a ki rele Blues Ivy Carter, e li menm tou, paske li te fè katriyèm albòm li ki te rele 4. Beyoncé e Jay-Z menm ajoute chif 4 kòm tatou nan dwèt anilè yo. Nimewo 3, Yon kont Snapchat sekrè de Beyoncé. Beyoncé te absan sou sèn mizikal la pou plizyè mwa pou li te ka okipe li plis avèk pitit li yo. 18 fevriye pase, Beyoncé te poste yon videyo sou Instagram. Se yon videyo ki soti sou Snapchat paske li te gen efè ladan l. Depi lè sa, fan yo te dekouvri ke Beyoncé te gen yon nouvo kont Snapchat, malgre yo poko ka dekouvri vrè non kont lan. Nimewo 4, Beyoncé et Sasha. Anpil moun kapab mande m kiyès ki Sasha. Pou m reponn ou, m ap di w Sasha se yon demon ki toujou manifeste sou Beyoncé lè li ap pèfòme sou sèn. Ou kapab di kijan m fè konnen, se nan yon emisyon li te ye, li te di dèfwa li konn ap gade kijan li te pèfòme, gen de reyaksyon ki fèt, se pa li menm, li byen kwè se Sasha paske li vrèman timid. Swiv videyo sa avè m. And I'm really kind of shy and not really shy, but more reserved and nothing like Sasha. Nimewo 5, Beyoncé genyen pwòp legliz li. An 2018, Katedral San Francisco te dedye yon mès ak Beyoncé ki te rele Beyoncé Mass. Yo te itilize chante e pawòl Beyoncé pou yo te ka rapwoche yo vè Bondye. Aprè, Beyoncé te arive achte yon legliz pou 850 mil dola a Nouvèl Orleans. Se yon legliz ki bati sou 700 kilomèt kare. Beyism. Beyism nan se yon non ki la pou tout moun ki vle pèsevere nan legliz Beyoncé genyen an. Nan legliz la, sèlman mizik Beyoncé chante yo ki gen dwa pase ladan l. E yo genyen pwòp bib yo ki rele Beyb. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou kèk sekrè kache de Beyoncé ke anpil moun pa t konnen. Pou mwen menm se toujou yon gran plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a. Pataje videyo a ak fanmi w zanmi w pou yo ka dekouvri chanèl sa ki ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.